Souvan nou mache tris nan lavi. Souvan nou di nou pa menm anvi viv. Poukisa? Paske nou tèlman santi nou sèl, nou tèlman santi nou fèb. Nou bese tèt nou, nou kagou. Nou tankou moun ki pèdi espwa. Nou tankou moun lavi a pa souri pou yo. Nou tankou moun k ap viv pou viv. Nou menm tankou moun ki pa menm anvi viv. Men, poukisa ou santi ou sèl? Poukisa ou atriste konsa? Yo rakonte istwa yon nonm ki te santi li sèl. Eben, nan refleksyon miche, li di konsa, Asireman, si m santi m sèl, se paske mwen manke lajan. Misye fè tout sa li konnen jouk li arive gen anpil lajan. Misye te arive gen anpil richès, lò ak dyaman. Li te kapab achte sa l vle, vwayaje kote l vle, posede bagay moun òdinè pa ka posede. Men yon bon jou, pandan misye chita, l ap kalkile, se atò li santi l sèl. Li di, bon, mwen te panse se paske m pa t gen lajan ki fè m te santi m sèl, ki fè m te santi m gen vid sa a nan mwen, nan fon kè m. Misye tanmen reflechi, li di, Asireman se paske m poukò m. Asireman se paske m pa gen anpil madanm. Se sa ki fè m santi m sèl konsa. Vrèmanvre, misye tonbe marye ak on pakèt fi. Lakay misye, tout lasent jounen, pa gen yon ti kras silans tèlman kay la plen moun, plen pitit, tèlman misye te gen anpil madanm. Men lè solèy la pral kouche, misye tanmen reflechi. Se atò li santi l sèl. Se atò li santi gon vid nan kè l ke l poko jwenn anyen pou ranpli l. Pandan misye ap pataje sa ak yon zanmi, zanmi an fè misye konprann asireman se paske li gen lajan se vre, li gen anpil madanm, men li manke egzèse pouvwa li. Paske nan sosyete nou an, lè yon moun gen pouvwa, lè w egzèse l, lè moun bese tèt devan w, se gwo koze. Vrèman vre, misye tonbe egzèse pouvwa li. Li fè tèt li chèf sou anpil moun. Anpil moun t ap desèvi misye. Lè misye ap parèt yon kote, tout moun se bese tèt devan l. Dayè, li ta menm rive fache si w pa ta bese tèt devan l. Paske fòk ou respekte otorite. Bon. Men lè lannuit pral rive, misye chita pou l reflechi. Se atò li santi l sèl, li santi l fèb, li santi gon vid nan li ki poko janm ka konble. Men kòm nou tout konnen deja, zanmi toujou renmen bay konsèy. Gon zanmi ki di misye, A, gon ti grenn y ap vann la, monchè, depi w pran yon sèl sèlman, tout pwoblèm fini. Ou santi w an jwa, ou santi w an pè. Misye di, bon dat sa w pa t pote l pou mwen? Ti grenn sa a, se te yon dwòg li te ye. Sa w tande a? Misye lage kò l nan dwòg, li pran tout kalite dwòg. Se te vre wi, lè misye pran dwòg la, li pa konn anyen, li pa gen ankenn pwoblèm, l ap griyen dan. Men malerezman, lè lannuit pral rive, efè dwòg la fin pase, se atò misye santi li poukont li. Se atò li santi kè l ap bat fò tèlman li santi li pè, tèlman li santi li poukont li. Li santi vid ki anndan l lan, ti konprime sa a pa ka konble l. Se vre konprime a fè l pèdi tèt li pou yon ti moman, men lè efè a fin pase, se menm bagay la, menm pèpèp la. A, misye tonbe reflechi. Li di, Kisa, kisa mwen te kapab fè pou m pa santi m sèl konsa? Mwen gen lajan, mwen gen pouvwa, mwen gen tout kalite bèl fi ki egziste nan mond lan. Moun respekte m. Depi m parèt yon kote, moun bese tèt devan m. Mwen ka manje sa m vle, mwen bwè sa m vle, men pou ki rezon mwen santi m sèl konsa? Pou ki rezon mwen santi m vid konsa? Gen moun ki di l konsa, asireman se paske ou kite teknoloji a ale kite w monchè. Gon seri de bèl bagay y ap envante la, ou dwe eseye yo. Vrèman vre, misye tonbe achte tout bagay ki alamòd yo. Se gen bagay se sèl misye ki te posede yo paske moun poko ka achte yo. Ou poko gen ase lajan pou ta posede yo. Gen machin, gen telefòn, gen laptòp, se sèl misye ki posede yo. Men, lè lannuit pral rive, se atò misye te santi li sèl. Li poukont li. Li santi vid ki anndan l lan, sa l posede yo pa ka konble l. Misye tanmen reflechi. Yon jou, pandan l ap mache nan lakou lakay li, tou dezole, tou kagou, atout li te gen tout sa anpil moun panse ki ka fè bonè w, misye te santi li vid. Li pa t santi li konble. Se konsa, jadinye ki travay nan lakou misye a di, Mèt mwen, eskize m wi. Mwen wè ou kagou, mwen wè figi w rale. Èske w malad? Misye di, Non, m pa malad. M pa malad, pa enkyete w. Jadinye a di l, Eskize m wi mèt si mwen mete m nan vi w. Eskize m. Se atò, misye pran rakonte jan li santi li tris, jan tout sa l te posede yo pa ka konble vid ki anndan l lan. Epi, li di jadinye a konsa, E ou menm, ou pa santi ou tris, ou pa santi ou sèl, ou pa santi ou gon vid nan ou, pèsòn moun pa ka konble? Jadinye a reponn li, li di, Mèt mwen, se vre wi, mwen menm, mwen pa gen ankenn antrepriz. Dayè, mwen pa gen bèl kay. M rete nan yon ti joupa avèk fanmi m. Mwen pa gen machin, ak ki lajan m ta pral achte bagay konsa? Tout sa ou genyen yo, mwen pa ka posede yo. Se sa k fè pou m pran swen fanmi m, m ap pran swen jaden an, se avèk sa ou peye m nan mwen pran swen fanmi m. Mwen pa gen dekwa pou m ta vwayaje al nan lòt peyi. Men sepandan, chak jou m leve, mwen santi m anpè, mwen santi m an jwa e mwen santi m konble. Se avèk etonman milyonè a te gade jadinye a nan je, Li di, Bon, ou pa posede anyen. Bon, tout sa m genyen yo, ou pa gen mwatye ladan yo. Epi ou santi w anpè, ou santi w konble. Esplike m sa. Se konsa, jadinye a di l konsa, Flè sa yo ou wè m ap koupe la a, yo pa kreye tèt yo. Se Bondye ki kreye yo. Ou wè jan m ap pran swen flè yo? Ou wè kòman m ap vide dlo sou yo? Mwen konn kòman pou mwen pran swen yo pou yo pa mouri. Flè yo te mèt bèl kou bèl, men yo pa ka pran swen tèt yo pou kò yo. Fòk gen yon moun ki konnen, ki kapab pran swen yo. Se menm jan an tou avèk lòm. Lòm te mèt posede tout sa li kapab. Li te mèt gen tout kalite konesans. Li te mèt ka achte tout sa li vle. Men se moun ki kreye lòm nan ki konn vrè nesesite lòm. Se li menm ki ka pran swen l. Se Bondye Abraram nan, Bondye Izrayèl la ki toujou ban m lajwa, ki toujou ban m lapè. Li konble vid ki nan kè mwen. Li fè m pa santi m sèl, m pa santi m tris. Mwen apiye m sou li paske se li menm ki te kreye m. Se avèk etonman milyonè a te rete ap tande jadinye a. Li di jadinye a konsa, Ou si ou konn de sa w ap pale a la? Jadinye a reponn li, Wi, mwen konn de sa m ap pale a. Vid ou genyen an, se sèl moun ki te kreye w la ki ka konble l. Ou te mèt eseye tout sa w vle, li p ap janm ka konble. Se sèl moun ki te ba w lavi a ki ka konble l. Si w ta renmen konble li, se soumèt tèt ou devan li. L ap ba ou lajwa, l ap ba ou lapè. Bon, asireman, se pa sèl milyonè sa a ki nan sitiyasyon sa a. Asireman, anpil nan nou la a santi nou sèl. Gen anpil moun ki panse sa k fè yo santi yo sèl se paske yo pa gen yon bon madanm, yo pa gen yon bon mari, oubyen manman yo pa fin twò bon manman, papa yo pa fin twò bon papa, paske si li te yon bon papa, li ta dwe konble yo. Men kite m di w, pèsòn moun sou tè sa a pa ka konble vid ki nan ou a. Anpil nan nou konn di nou sèl, se paske nou te mete espwa nou sou pwochen nou pou nou kapab apiye. Se paske nou panse lè nou gen relasyon avèk yon moun, nou pral ka apiye sou li, vid nou yo ap ka konble. Si manman w la, w ap ka apiye sou li. Si papa w la, w ap ka apiye sou li. Men an reyalite, pèsòn moun sou tè a pa ka konble vid pèsòn moun. Paske pèsòn moun sou tè a pa mèt tèt pèsòn moun. Ou menm ki santi w sèl, ou menm ki santi w atriste, kite m poze w kesyon sa a. Èske se pa paske ou te mete espwa w sou moun ki fè w santi w sèl? Èske se pa paske ou te apiye sou move plant lan ki fè w santi w sèl? Èske se pa paske tout espwa w se sou moun li ye ki fè w santi w sèl? Kite m di w, menm si w ta eseye tout bagay nan mond sa a ki ta kapab konble vid sa a ou santi a, menm jan avèk milyonè sa a, ou p ap janm ka rive fè l. Paske se moun ki te kreye w la ki ka konble w. Nou gen kò, nou gen nanm, nou gen lespri. Piske nou gen kò, nou gen nanm, nou gen lespri, gen yon pati nan kò nou, pa gen anyen, ankenn bagay materyèl ki ka konble l. Se Bondye ki ka konble vid sa a ki nan nanm ou an. Se li menm sèl ki ka devèse gras li, glwa li nan lespri ou. Se li menm sèl ki ka ba ou lajwa, ki ka fè w santi w konble, ki ka fè menm si ou pa posede anyen, ou leve avèk yon jwa. Ou pa menm konn kote jwa a soti. Se sèl li menm ki kapab ba ou lapè. An nou priye li. Bondye Abraram, Bondye Jakòb la, Bondye pa nou an, Bondye chak sèvitè e sèvant atravè lemond antye. Nou di w mèsi paske malgre eta nou, malgre nou pa fè, nou pa di bagay ki pou fè w plezi, men ou toujou la pou nou. Zòrèy ou toujou disponib pou tande kri nou. Nou di w mèsi pou souf de vi ke ou kite nan nou. Mèsi pou konpasyon ke ou gen pou nou. Men jodi a, anpil nan nou santi yo vid. Anpil nan nou, dlo pa sispann kouri nan je yo, paske yo santi yo poukont yo nan mond sa a. Yo santi tout sa yo ta ka posede, tout moun ki ta kanpe bò kote yo, yo toujou santi yo poukont yo. Yo santi pa gon moun an reyalite ki konprann yo, ki ka rive konble yo. Men Senyè, nou konnen rezon an. Nou konnen se paske se sèl ou menm ki ka konble vid kè nou. Tanpri Senyè, chak pitit ou ki santi li sèl, chak moun ki koube byen ba devan ou nan minit sa a, chak moun ki atriste, chak moun lavi a te pèdi sans pou yo paske yo santi yo vid. Men nou koube nou devan ou. Nou vin di ou nou rekonèt se ou menm ki Bondye. Se ou menm ki ka konble nou. Se ou menm ki kapab ba nou lapè. Wi, se ou menm ki kapab ba nou lajwa. Se ou menm, si nou apiye sou ou, ou pap tonbe avèk nou, paske ou se wòk solid la. Ou se fòterès nou lè nou atriste. Se anba zèl ou nou kapab jwenn vrè pwoteksyon. Se lakay ou nou kapab souri. Se lakay ou nou kapab santi nou an pè. Wi, Senyè, se prezans ou ki kapab bay lajwa, ki kapab bay lapè. Se prezans ou ki kapab bay kè kontan. Se prezans ou, menm si nou pa ta posede anyen nan mond sa, ki kapab fè nou santi nou rich. Nou rich avèk prezans ou. Wi, men nou koube nou devan ou. N ap mande w, tanpri pran plas ou sou twòn kè nou. Pran premye plas la. Nou pa vle anyen, ni pèsonn pran plas pa w la. Nou vle w an premye nan lavi nou. Nou vle ou an premye nan lavi nou, Senyè. Pran premye plas la. Okipe premye plas la. Chita sou twòn kè nou. Pirifye nanm nou. Sanktifye lespri nou. Netwaye kò nou. Wi, Senyè. Fè nou souri ankò. Ba nou lajwa ankò. Se pa lajwa griyen dan, men yon lajwa ki sot nan fon kè. Ba nou lapè. Wi, fè pitit ou yo ri ankò. Fè nou santi nou konble ankò. Kite nou apiye sou wòk solid la. Se ou menm ki wòk solid la. Kite nou mete tèt nou sou zepòl ou. Kite nou mete konfyans nou nan ou, paske nou konnen ou pa janm bay manti. Ou p ap abandone nou, ou p ap lage nou. Si nou mete konfyans nou nan ou, nou p ap òfelen. Moun p ap ka pase nou nan rizib. Moun p ap ka lonje dwat sou nou paske nou gen yon papa. Nou vle pitit ou. Nou vle konte sou ou. Nou vle apiye ou sou ou. Nou vle pou nou genyen w nan lavi nou. Nou vle pou prezans ou konble kè nou, konble lespri nou, anvayi nou. Wi, Senyè, vin konble nou. Vin pran premye plas la. Tanpri, Papa. Ou te di sa nan pawòl ou. Ou te di ou ap toujou la avèk nou. E sa ki fè kè nou kontan, se paske nou konnen ou pa janm bay manti. Ou se Bondye ki pa janm bay manti. Kenbe nou, Senyè. Kenbe chak grenn moun ki santi li sèl, ki santi li akable, ki santi li kagou. Ba nou epòl ou pou nou depoze tèt nou. Paske se la n ap jwenn lapè. Se la n ap jwenn yon jwa san parèy. Tanpri, Papa, tande kri kè pitit fi w yo, tande kri kè moun ki gen dlo nan zye yo. Tande kri kè chak grenn moun, Senyè, ki vin pote tèt yo tankou ofrann ba ou, ki vin di, Bondye, padone m paske mwen te chèche lòt bagay ki pou te konble vid sa a. Mwen te foure tèt mwen nan anpil bagay mwen te panse ki te ka konble vid sa a. Mwen te ale kote m pa t dwe ale paske m te bezwen konble vid sa a. Mwen te pran bagay mwen pa t dwe janm mete nan kò m paske mwen te vle konble vid sa a. Mwen te fè moun konfyans. Mwen te apiye sou kèk zanmi paske mwen te vle konble vid sa a. Bann zanmi sa yo ki vire do ban mwen. Bann zanmi sa yo ki tounen lènmi m yo. Padone m paske mwen te mete tout espwa m sou yo. Padone m paske mwen te al apiye sou yon lòm. Mwen konnen, mwen konnen, Senyè. Mwen konnen mwen te al achte yon seri de bagay ki te kapab konble vid mwen. Paske mwen t ap chèche bagay ki pou konble vid mwen. Mwen te panse yon bon fi, plizyè fi, plizyè gason kapab konble vid sa a. Padone m paske mwen te nan erè. Mwen te nan move chemen. Padone m paske anyen ni pèsonn pa ka konble vid sa a. Anyen nan mond sa a, ni pèsonn nan mond sa a pa kapab konble vid sa a. Se sèl ou menm, sèl prezans ou ki kapab konble vid sa a ki nan fon kè mwen. Tanpri, Senyè, fè m kanpe ankò. Ban mwen fòs ankò. Pa refize m prezans ou. Pa refize m glwa ou. Pa refize m lapè ou. Pa refize m lajwa ou. Pa refize m yo, Senyè. Paske mwen vin konprann vid ki nan mwen an, se sèl ou menm ki ka konble l. Mwen vin konprann se nan ou mwen dwe mete tout espwa mwen. Mwen vin konprann se nan ou mwen dwe apiye. Se ou menm ki wòk solid la. Se ou menm mwen dwe fè konfyans. Wi, mwen vin konprann Ankenn bagay nan mond sa a pa ka konble m. Ankenn bagay nan mond sa a pa ka konble vid mwen yo. Pa ka fè m satisfè. Se ou menm, sèlman ou menm ki ka ban m satisfaksyon. Padone m, padone m, Senyè, si m te rive touche bagay mwen pa dwe touche pou m te kapab konble vid sa a. Padone m, Senyè, paske mwen te panse si m te gen yon bon travay, mwen te kapab konble vid sa a. Mwen te panse si m te gen anpil lajan, mwen te menm panse si m te gen anpil konesans, mwen te ka konble vid sa a. Nan refleksyon pa mwen, mwen te panse si m gen anpil zanmi, gwo zanmi, zanmi ki gen gwo relasyon, mwen ta kapab konble vid sa a. Mwen te menm arive panse si m posede bèl bagay, bèl machin, bèl rad, si m mete bon pafen santi bon sou mwen, mwen ta kapab konble vid sa a. Men, gwo relasyon m yo, sa m posede yo, sa m te fè yo, sa m t al touche yo, kote m te ale yo, kote m te al bese tèt mwen yo, sa m t al fè yo, kontra mwen te al pran yo, alyans m te al pase yo, pa rive konble vid mwen. Se sa k fè, mwen koube m byen ba devan w, pou mwen mande w padon paske mwen te twonpe m de wout, mwen te twonpe m de chemen. Jodi a, mwen wè limyè. Mwen konnen se lakay ou mwen kapab konble. Se lakay ou mwen kapab jwenn lapè. Se lakay ou mwen kapab jwenn lajwa. Se lakay ou mwen kapab konble. Lavi m kapab konble. Mèsi Senyè. Etabli prezans ou nan lavi mwen. Vin chita sou twòn kè mwen. Vin chita sou twòn lespri mwen, nanm mwen. Lavi m se pou ou. Mwen remèt tout espwa mwen, tout konfyans mwen nan ou. Mwen remèt tout lavi m nan ou. Pran yo, se pou ou yo ye. Mwen apiye m sou ou. Tanpri, Papa, pa rejte mwen, paske ou di nan pawòl ou, ou renmen m. Ou te voye pitit ou pou m te kapab gen lavi, lavi an abondans. Ou te bay sèl pitit ou a pou peche m yo te kapab padone. Mèsi. Mèsi, Senyè, pou lavi, pou lavi ou te bay sou lakwa pou mwen. Mèsi, Papa. Ou di nan pawòl ou, w ap toujou la avèk mwen. Mwen kwè nan pawòl ou, Senyè. Mwen kwè nan pawòl ou. Mwen kwè nan pawòl ou. Se pou rezon sa a mwen dedye lavi m avèk ou jodi a, tankou yon ofrann. Tanpri, resevwa li sou twòn ou. Resevwa li tankou yon pafen ki gen bon lodè. Resevwa li. Mwen dedye tout mwen menm ba ou. Mwen dedye tout mwen menm, tout sa m ap fè ba ou. Resevwa li, Senyè, tankou yon ofrann. Ke ou kapab pran plezi nan mwen. Ke fason m pale kapab fè kè w kontan. Ke fason m mache kapab fè w plezi. Mwen di w mèsi paske mwen konnen mwen p ap janm santi m sèl ankò. Mwen p ap janm santi m vid ankò. M ap gen lapè. M ap gen yon pè ke pèsòn moun p ap ka konprann. M ap gen lajwa. Yon jwa ke pèsòn moun p ap ka konprann. Wi, m ap gen fwi Lespri yo nan mwen. M ap konble. M ap viv ak kè kontan. Paske se ou menm sèl ki kapab fè sa pou mwen. Mèsi Senyè. Mèsi pou chak moun w ap fè sa pou yo. Mèsi pou chak pitit ou ki te koube yo byen ba devan w pou yo te fè priyè sa. Nou beni non w. Nou remèt lavi nou nan de pla men w. O non de Jezi de Nazarèt nou priye w, à qui revienne la gloire, la louange, au siècle des siècles. Amen.